Baby, kite lanmou nou jayi pandan n ap kontinye konsome lanmou nou youn pou lòt. Manmi, mèsi paske w konn kijan pou w mete jwa nan kè m, e mèsi ankò paske w konn tout ti pwen sansib mwen. Ou konn fason pou w touche m, pou w fè kò m fremi. Je t'aime baby. Mwen vle w baby. Mwen renmen w e mwen p ap janm sispann di w sa e fè w santi sa a chak opòtinite ke lavi ba nou pou n pase ansanm. Menm si lavi ta detache w bò kote m, pa bliye ke santiman m pou ou p ap janm fennen. Je t'aime ma chérie. Bee, mwen kwè anpil nan lanmou m pou ou. Mwen konn ke santiman m pou ou yo reyèl paske ou pa janm pa nan lespri m. Prezans ou ban m pouvwa pou m fè fas ak nenpòt kèl pwoblèm. Mwen vle w pou tout vi m manmi. Waw! Cheri, nan revèy lavi a, lanmou m pou ou, menm yon segond de reta li pa genyen. Mwen te fèt pou m te rankontre w, e rankontre w fè m viv. Si w ta ban m yon bagay pou m elimine, mwen t ap elimine diskisyon, paske mwen vle lanmou sa ret kòm yon egzanp. Je t'aime mon amour. Yo, gade kijan m pase swa pou nou. Wi, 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 m pase swa. Se konsa yon alfa tèt diksyonè ye. Se konsa tou, ou menm si w achte liv 102 paj lan, w ap gen bagay nan men w, w ap plen bagay nan men w, w ap sezi. M ap kite enfòmasyon sou liv lan si w vle achte l. Tann enfòmasyon sou liv la nan fen videyo sa. Alfa, men pwosesis liv la, si toutfwa w vle genyen l, w ap jis peye 150 goud la pou la, 30 dola ayisyen. E w ap resevwa liv la sou WhatsApp. Men kòman w ap resevwa l, men kòman l ap ye sou WhatsApp. Lè m fin voye l pou ou sou WhatsApp, w ap wè kijan tout paj yo parèt. Ok, w ap klike sou yo, w ap wè, sa e paj yo m ap moutre w la. M ap moutre w paj yo. Ok, lè ou fin li yo, epi tou ou pral fè yon bak, ou pral nan galeri telefòn ou, epi w al wè tout sa yo, sa se liv lan. Wè valè paj yo. Sa vle di l 103 paj, ok. Tout sa yo se paj m ap pase la. Wi, tout sa yo se paj. Men m on ti jan flou l. Ay m pa kite w wè yo, paske si m kite nou wè yo, talè nou fè screenshot yo, nou bon sou mwen. Ok? Enben se konsa w ap ka resevwa l. E ou menm, men kisa? Ou ka al soti l. Jan w wè yo parèt sou telefòn ou an, depi w al soti l, w al fè kopi an, konsa y ap ba ou yo paj pa paj. Ok? Y ap ba ou yo paj pa paj epi w ap met fè yo klamse yo pou ou. Si w vle w ka al soti yo ankò yon fwa. Mezanmi, kisa n ap tann? Li pa chè, 30 dola, 150 goud ayisyen. Mesye o, gade alfa m yo mesye. Pa di m anyen non, pa di m n ap kite bagay yo fini pou n pa pran. Non, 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 ale, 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 m ap tann nou tout. Men nimewo nou ka kontakte m. Wi, se nimewo sa, 55 40 31 97. Mèsi.